Good morning, bonjou, kijan nou ye la? M vin di nou bonjou ankò, chak maten m eseye di nou bonjou. M vin kache nan ba tou, m di nou bonjou. Men m gen 3000 konbyen moun? Se 40 moun, se 20 moun, se 30 moun k ap di m bonjou back? Si nou pa vle pale avè m, nou pa vle di m bonjou, nou pa vle zanmi m, delete tèt ou nan paj mwen, pase m pa ka pèdi tan pou m vin moutre nou enpòtans nou, m vin di nou bonjou chak maten, mande nou kijan maten nou ye, kijan sware nou te ye, kijan n ap boule, kisa n ap fè ki pwodiktif, ki pozitif. Epi nou pa menm di m bonjou, se 3, se ti 20 konbyen moun sèlman. M apresye 25 moun mwen yo, 30 moun mwen yo ki di m bonjou yo, ki di m alo yo. Men rès 1000 yo ki pa pale avè m yo, delete tèt nou, nou pa menm bezwen nan paj mwen. Poukisa m ap pale, m ap di nou bonjou, m ap salye nou, m ap ban nou enpòtans epi nou menm nou pa ka ban m enpòtans? Oh oh, humm. Kijan nou wè m maten an la? Èske m bezwen waist training? Gade yon fanm 49 an, anmweyy! 49 an wi. Sexy! Sexy! Yes. Antoulèka, pase yon bon jounen. Have a blessed day, everyone. Just wanted to say good morning. How y'all doing? Stay positive. Do something productive today. Stay sexy like me and beautiful like me. Yes, I am. Okay, guys, talk to you later. Have a blessed day.